e Bar. Mwen salye tout moun ki sou Facebook, Instagram, YouTube. E jodi a, mwen vini pale nou sou yon pwojè ke nou genyen, ke nou te kanpe sou pye. Avan tou, nou pa mande m pou non m non, ban m ba nou non. Non pa m se Georges Patrice, non datis mwen se Watch Bassa Vibe. Ok, nou gen yon pwojè n ap travay sou li, ki se Twoup San Rival. Brèf, nou genyen yon feyton ki a pou tit Le Support en Jésus-Christ. Avan m rive pi lwen, ban m pase non atis yo, m ap vin fè swivi dèyè sa. Play! Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Altidor Silvana, mwen fè pati Twoup San Rival, mwen se yon aktris nan fim nan. E non atis pa m se Vanou. E pa bliye pataje l, like li epi abòne. M konte sou patisipasyon pa nou. Mèsi. Atis la nan kay la. Bonswa tout moun. Non pa m se Wilson Adulel. Non atis mwen se Bema Adou. Donk mwen se yon aktè nan Twoup San Rival. E m swete tout zanmi m sou Facebook, Messenger, al abòne si nou renmen m, m ap ba nou love la. Tchaw tchaw. Bonswa, bonjou tout moun, sa pral depan de lè nap gade videyo a, non pam se Amédée Métélis, non atis mwen se Wisbendji, e map swete pou nou tout al abòne ak chanèl Twoup San Rival, epi sa kap genyen an epi nap konnen. Salut tout moun, mwen se Love Noir, mwen fè pati de Twoup San Rival, non atis mwen se Love, map mande nou abòne epi like. Tout timoun ki renmen sa map fè a, abòne, like epi pataje. Sak gen la, sak gen la? Non pa m se Chalbien Bernangelo, alyas Jacky. Se yonn nan manm Twoup San Rival. Se ke nou gen anpil bagay nou pral lage, anpil bagay malè. Deja nou gen yon feyton la k pral ki se Manje Manman. Sa vle di la m mande pou tout moun nèt se abòne, pataje. Depi se kote nou wè Twoup San Rival se abòne. Tchaw! Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non mwen se Evanjelis Escapélis e jodi a se yon reyèl plezi pou m patisipe nan gwoup Twoup San Rival e m swete tout moun k ap gade al abòne. Baww! Bonswa tout moun, non pa m se Dumas Vixama, non atis la se Daichi, m se youn nan aktè nan twoup San Rival. E map di tout moun abòne ak chanèl YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, tout kote nèt nap jwenn Twoup San Rival. Vendredi 6 nap jwenn bagay nan men nou. Tchaw! Plèk pèk! Bon, non pa m se Chilè Dezòm, pa bliye donk non atis mwen se Prida. E map mande pou tout moun al abòne. Bon, m se yon aktè nan Twoup San Rival, m ap mande pou tout moun al abòne avèk chanèl la. M panse nou p ap regrèt. Ap gen zo bagay k ap tonbe. N ap konte pou yon lòt lè. Tchaw! Bonswa, bonjou. Sa depan lè w ap gad videyo sa. Non pa m se Antoine Skyna, non aktris mwen se Soukaina. Mwen fè pati de Twoup San Rival. Pa bliye abòne, pataje. 6 desanm ap gen bagay nan men. Tchaw! Oh, kòman nou ye? E deja nou kapab wè, vizaj sa, li sanble avèk yon moun ki trè solo, kòm nou pa t konnen deja, se Josias Charles, e le petit solo, aktè pa nou. Alò, sa nou vle di pa la? E nou vle prezante nou Twoup San Rival, e kote ke gen anpil bèl bagay k ap prepare, anpil bèl fim e k ap prepare. Alò, pou yon ti bout tan toujou, e n ap sòti yon pati pou ou trè pwochènman, ki se Le Secours en Jésus-Christ, e ki se yon fim ki anpil moun gen pou jwenn ladan l, anpil moun ap twouve bèl mesaj, bèl ti bagay, e ki anpil jèn, tout moun gen pou twouve yon bagay, yon mesaj trè enpòtan pou nou. E alò, aktè pa nou Solo, avèk aktris lan, gen anpil bèl mesaj yo pote pou nou. Mwen espere ke n ap renmen l. Alò, Solo, baw! A wi, se jan n tande l la. Twoup San Rival ap travay pou nou, y ap pote le sipò an Jezi Kris. Ok, mwen swete nou tout abòne. Nou konnen kòmansman toujou difisil. Kanmenm, fè jefò pa nou pou n kapab prezante le sipò an Jezi Kris vandredi ki ap 6 desanm 2019 a 4 è nan laprèmidi. Nou pral enjoy nou avèk le sipò an Jezi Kris. Se sa. Twoup San Rival ap travay. Se jan n tande nou menm aktè yo nou di w la, mwen swete nou al ban nou love la. Ban nou love la. Pa neglije, paske se jèn nou ye. Konprann? N ap pote anpil bèl konsèy, anpil reyalite pou chanje eskanp figi, konprann, nou menm nan sosyete a. M ap di nou yon ti bagay, imaj la, si nou wè l pa twò bay sou nou menm, se paske nou gen yon kamera ki t ap ban nou yon ti pwoblèm. Men, dezyèm epizòd a twazyèm epizòd, n ap ranje sistèm nan paske nou deja sou yon kamera la ki vrèman cute. Mwen swete nou al abòne. Fanatik Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, m ap tann nou. Ban nou love la. Yon lanmou, yon Ayiti. Respè.